Kounye la nou ka fè yon pwason o blan konsa. Hey, jan m te anvi manje pwason sa. Jodi a papa m ap kontan l ap wè m konn fè manje. M tande yo m pa konn fè manje. Madan majistra pi fò pase m. Dènye lè, vin met manje sa anndan pou papa m. Non, sa pou madan majistra. Sa pou papa m. Al vini pou ka al pran rès yo. Mezanmi, m pa ka tann pou m manje pwason sa. M sipoze soti a 2 grenn pwason pou pi piti. Rès yo p ap gen pwason non. Sa pou dènye lè. Sa pou palatou. Lil swag. Rès yo, m a bay vwazen nan met rès yo anndan. Mezanmi, m te tèlman anvi manje pwason sa, m pa ka tann la mwen pou m manje. Non, sa e manje m pou l ye wi. Men, met sa pou ou, sa e pou mwen. M pa pouse, oh, dènye lè! Manje a gentan kwit! Oh, Juliana! Papa! Pran manje m nan mwen, dènye lè, pran manje m nan mwen! Manje ki te pou ou la, papa. Ay, pran kiyè m mwen! Sa e manje modèl, papa. Non, ou kòmanse bon, ou kòmanse bon. Wi, yon ti pwason blan, papa. Kounya la, ou ta konn ti tomat la? M pa t ale, non. Te kwè m te di w a kot ti tomat la pou l ta montre w netwaye pwason an? M pa t ale. Naomi ki te fè m netwaye l wi, papa. Ah, ok, ok. Kounya la, hey! Men m kòmanse gade. Naomi te netwaye pwason an, papa. Bagay la pral grav wi. E Naomi wi, papa, sa w gen la? Sa e pwason modèl wi papa, pwason blan. Kisa Jena? Pwason blan papa. A papa fri pwason an? E konsa papa, pa bezwen fri l e pwason modèl li ye papa. Men pwason avèk tout bwès nan bouch li wi. Men pwason avèk tout bwès nan bouch li wi Juliana. Ou gen pa wè bwès, ou gen pa wè bwès nan bouch pwason an? Men sèk nan bouch pwason Juliana. Ou gen pa wè? Ou genlè pa wè men pwason wi. Men ni Juliana. E Naomi ki te di m bay li konsa papa, li di m fin retire twalèt anndan l lan, pa menm ba l sitwon, menm annik pase farin met sou li papa. Ou pa ka konsa non papa, ou toujou pwopoze ou konn fè tout bagay. Ou pa ka ap devalorize moun nan konsa non. Lè fini tou e ou menm ki koz tou, ou on gason kou rèd, m ti jèn fi la, ou leve m tankou on prensès. Tout timoun anba yo konn fè manje, depi w ap fè manje ou pa janm fè m ret bò chodyè, ou fè m kouche nan on bra telefòn anndan, ou leve m tankou on prensès. Oh, ou wè paran yo, ou pa wè pa lè on moun gen pitit li, ou pa wè l moutre l fè tout bagay, ou menm ou tankou on gason kou rèd, gason makomè. Gade Juliana, gade, gade, mi bagay la fè la bouyi. Men ni, konsa m ta pral manje. Se sa k fè yo di paran kwa wè lè n gon timoun, pa kite l fè sa l vle. Se mete l bò chodyè, tout sa l ap fè moutre l fè yo, moutre l lave, moutre l fè pase, tout bagay nèt. Lè ou pa ka vin ban m repwòch la non, e ou menm ki koz. Juliana, fri pwason an! Al fri pwason an! Avèk Naomi ki di w konsa depi w fin netwaye pwason an, ou pa menm bezwen pase nan. Naomi e machann pate li ye papa, li konn fè bagay sa yo pase w wi. E Juliana! Al pran grenn pwason an fin fri l! Al pran grenn pwason an ban mwen! Gade yon pwoblèm! Met manje an nan pou mwen dènye lè. Mezanmi! Kote Juliana jwenn avèk pwason modèn sa a? Men pwason avèk tout bwès nan figi l wi, nan bouch li wi! Pwason a sèk nan bouch li! Juliana rete nan wòl ou Juliana! Ayy! Wi, alo, alo, alo. Wi, Gabizo. Wi, papa. Pa vin fè moun yo kouri la. Se mon zozo ka fè bri sou entènèt la la. Kòman? Mon zozo ka fè bri sou rezo a la. Manman. Li pa lòt ke zozo, tonnè kraze m. Oh papa kòman sa? Zozo m ou di? Zozo m nan lari? Woy! Non papa pa vre, pa fè m bagay konsa, e pa vre. Epi sa wap di m la? Se jwe wap jwe. Bon tout sa leve nan menm. Grenn ou te chaje may moulen se mwen ki te konn ap lave grenn ou. Kounye a pou wap vin di m se pa grenn ou. Koulangèt manman w. Koulangèt manman w tou papa djòl santi. M di w e pa zozo m. Zozo m pou mwen. Si bwa m te nan lari bwa m bwa m nan lari m di w e pa mwen wap di m ki bagay djòl kaka wap di m la djòl santi. E pa pran m pou fatra. Fatra w ye menm djòl kaka. E pa pran m pou manjèt kaka. Manjèt kaka w ye menm. E pa pran m pou latrin santi. Latrin santi w ye menm. Koulangèt manman w tou papa. Zozo sa m pa konnen se kèk ba se bay kèk masisi ou ta voye l oubyen kèk madivinèz oubyen kèk bouzen. M wè zozo ap fè ri sou rezo a wap vin di m e pa zozo. Papa koulangèt manman w m di w e pa zozo m djòl santi. Sa bal manje yon kaka glase. Ou kaka sot nan frizè manje l. Gèt manman w. M di w e pa zozo m oh. On kochon te konn manje kaka. Ou pi sansib pou zozo m pase m. Pa tap janm pran lari konsa. Simans se bay masisi a ou te voye l koulangèt manman w. Gad on piyay, gad on piyay, gad on piyay. Kot piyay la? 25 goud sèlman, m souse 2 pwent tete w. Ban m al met soutyen. Si w gen 50 goud, m ap ba w bèf. E sa k piyay la? M ap ba w tap, m ap peze w kou 100 goud sèlman. Men piyay, ann ale, ann ale, ann ale non cheri, ann ale non.